kenbe, m pap janm dekouraje. Oh, si w pral lekòl a pye, ou pa menm gen 10 goud pou manje. Pa dekouraje. Si w wè w ap chache yon travay, epi patwon ap plede ba w may. Pa dekouraje. Nan egzamen w t al konpoze, epi w tande ou rekale. Pa dekouraje. Gen 5 an depi w marye, jiska prezan w pa gen kay pou rete. Pa dekouraje. Woyoy, woyoyoyoy, woyoy. Pa dekouraje. Woyoy, woyoyoyoy, woyoy. Pa dekouraje. Si w pral lekòl a pye, ou pa menm gen 10 goud pou manje. Pa dekouraje. Si w wè w ap chache yon travay, epi patwon ap plede ba w may. Pa dekouraje. Nan egzamen w t al konpoze, epi w tande ou rekale. Pa dekouraje. Gen 5 an depi w marye, jiska prezan w pa gen kay pou rete. Pa dekouraje. Woyoy, woyoyoyoy, woyoy. Pa dekouraje. Woyoy, woyoyoyoy, woyoy. Pa dekouraje. Bon, fò m rele Grava, wi. Fò m eseye antre an kontak avèk Grava prese prese pou m eskize mwen. M konnen se gratis kounye a, se manadjè a m ap jwenn. Dakò. M byen kontan m te envesti nan ti mesye sa yo, mesye. Oh, e sa ap sonnen ankò. Kiyès k ap rele m konsa la? Alo? Alo, alo. Wi, non, non, se pa pou m rezève dat, e pa pwomotè m ye, pa pwomotè, se ton majò. Se mwen menm ki, se tonton Ti Grava. Paske ou sonje dènyèman ou te di m si m janti, epi nou ka fè tout bagay. Men ok. M respekte pwomès mwen kòm m te di w sa. Ou mèt al rafrechi kò m ap tann ou. Ou konnen m timid, fò ta fèmen zye w. Moi, je me ferme, hein. Ah, ça va commencer. Ah oui. Ah ouais. T'es prêt? Oh oui. Ah ouais. Allez. Mèt ouvè je m mentnan. Men wi, se ou m ap tann. Wè, se ou m ap tann. Pa je, bouge pas. Sa k pase? En état d'arrestation. Kòman sa, an état d'arrestation? Et manipulation. Men sa k pase, mesye? Sa m fè menm? Corruption. Kòman ou fè antre lakay mwen konsa la? Bouge pas! Mesye, tournez-vous. Men mesye, Kòman ou fè antre lakay mwen konsa la? Sa k pase? Qu'est-ce qui s'est passé, monsieur? Ou gen dwa pou pran avoka, tout sa li kapab tounen kont ou. Men sa k pase la men? Sa k pase? Bouge pas, pa jès, pa. Li an eta d'arrestation pou manipulation, pou vol, pou sekestrasyon. Mesye, men fò m abiye. Ou pral abiye toutalè. E tout sa w ap di, tout sa w di la. Non, non, men se pa posib, men se pa posib kanmenm. W a di tout sa lajistis. Devan! Madanm, mete rad sou ou menm. Abiye w, epi y ap tounen vin chèche w. Ok, ok. Ok, ok, ok. Ou anfòm, madanm? Non, pa ditou. Men ki sa k pase la? M pa ka konprann sa k ap pase konsa. Bon, misye, sa fè yon moman ke n ap chèche l. Misye gen yon manda darè dèyè l pou manipilasyon, pou vòl, pou vyòl e pou sekestrasyon. Ou menm ki la, se kidnape ou kidnape. Paske misye fè tou, li mete tout an èv pou kapab retwouve w kote w ye a la. Byensi, èske ou pa t jwenn soulye nan machin mari w, kilòt, bagay sa yo? Wi, wi, wi. Tout sa se konplo de nèg sa yo. Oh, mwen m panse se yon lòt fi mari m te genyen. Mwen arete King Flo nan lakou lakay ou egzakteman, kay mari w. Epi mari w moutre m videyo siveyans yo, m wè tout bagay. Bon, m te menm fè l pou prèv, pou prèv m te menm fè l voye yon ekstrè sou telefòn mwen, si w kwè m, epi si w pa kwè m, m ka fè w wè. Oh! Men ni, se King Flo. Oh! Wè la, sa se kote li menm avèk Ti Deranje te ansanm. Wè, men yo. Èske w rekonèt mesye sa? Wi, wi, m rekonèt li. Se li menm ki te vin chèche m pou m mennen m kay mesye a. Antouka, mari w la, mari w deyò a, m pral chèche l. Oh, mezanmi, gade kisa mwen lage tèt mwen. Mesye Kennedy! Bon, men madanm ou la, m pral, ou wè, kounya ou gen dwa pou wè madanm ou, paske ou di m sa fè lontan ou pa wè l, epi vwala. Kòman w te jwenn madanm mwen la, kòmandan? A monchè, sekrè pwofesyonèl. W a pale sa avèk madanm ou. Ann ale, ann ale, ann ale. Madanm. Bon, men, men, men. Mon amour, chéri, bon isi pran nèg yo. Chéri, se bon, ou anfòm? Wi, m anfòm. Misye pa t gentan touche w? Non, malandren an pa t gentan fè m anyen. Mesye o, tout bagay sa yo, lè m reflechi byen, se pwoblèm de kominikasyon antre nou ki fè bagay la rive la. Paske, lè m pran yon bon ti tan, m gade videyo, m wè tout sa k ap pase anndan an, m sezi. Mwen, m etone. Sa m twouve biza a, m gen enpresyon nèg yo konn tout sa k ap pase, tout orè m nèt. Paske, jou wè m al chèche òdinatè a, m te bliye chajè a, m tounen al chèche chajè a nan ti magazen an, lè m tounen m jwenn misye, m jwenn misye gentan pran òdinatè l nan men l nan lakou m, ap pral pati. M pa konn kòman nèg yo fè antre anndan. M pa ka konprann sa. Men gon bagay m pa ka konprann, men si yon gwo maestro konsa kòman fè li pa gen kamera lakay li pou ta wè kisa kap pase lakay li lèl pa la ap lèl pa la. Non misye gen kamera. Ah wi misye gen kamera lakay li. Wi. Lakay li a la misye gen kamera. Wi li gen kamera. Si misye gen kamera fòl ta wè kisa k pase. Non ebyen pwoblèm nan misye gon òdinatè misye a gen pàn. Li gon pàn li bay ranje l sa fè gen menm 2 a 3 mwa la li pa janm vizyone kamera. Kilè lap pran kamera menm e lap pran kilè lap pran òdinatè a pou poul vizyone bagay sa yo menm? Mercredi li te di, m tande li te di li pral chèche òdinatè a. Men ou pa konn a kilè li pral chèche òdinatè a? Vè midi yo konsa. Jis yon ti moman la paske yon ti bezwen la m pral fè la vit fè la. Dakò? Ok, y a pas de souci. Men m pa ka konprann misye non, se biza sa. M ap pale l de lakay mwen, mwen ezite pou afè kamera, men se kwa sa? Gon bagay ki louch la m pa ka konprann. Mesye Kelly! Madanm Kelly! Ok cheri, ann ale, nou gen anpil bagay, n ap fin pale lakay. Wè, n ap fin pale lakay. Chèf la, sa k pase? Non, men non, fò di m pou kisa m la, chèf la. Al distwò la menn, al distwò la menn. Men non, fò di m pou kisa m la. Al distwò la. Ay bay pou al wè avèk la jistis. Non, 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 fò di m pou kisa m la, m pa konn pou kisa m la, mwen. Men m pa konprann anyen, men m pa konn sa m fè, men m pa konn sa m fè, men pou kisa misye pran m li mennen m la, men. M pa konprann anyen, sa, m pa konprann jan de jistis sa yo, mwen. Se. M ta prale. M pa konn sa m fè misye la. Silans! Tande, m ta prale m pa fouye misye. M ta prale m pa fouye w. Men chèf la fò m pase, fò m pase yon dènye apèl men, fò m pase m pa konn pou kisa m la. Wa wè sa avèk ajan, lòt ajan yo. Men chèf la mwen menm. Etire sa nan kou mwen, tanpri. Etire sa nan kou. Vit fè etire. A men chèf la m pa konprann anyen, w ap di m retire bagay sa yo men. M pa konprann anyen, w ap di m retire bagay yo men, m pa konprann jan de bagay sa yo men. Rapid, rapid. Men fò tann mwen chèf la, m pa gen je dèyè non. Putain, m pa konn sa m fè, m ap peye man. Ankò, ankò, lòt la rete toujou. Chèf la, mwen anyen la k ap pase menm, pran m la vin boure m la menm. Pandan se tan m gon bagay m ta pral fè la menm, gon randevou la menm. Se. Chita, chita, nou chita la, nou chita la, chita la se kidnape madanm moun, kidnape madanm moun. Bouje sèlman m tire w. Men chèf la, men fò di m poukisa, men fò di m poukisa m pa konprann anyen, m pa konn poukisa. W a wè sa avèk la jistis. W a wè sa avèk la jistis. Chita kidnape madanm moun, kanbriyole kay moun. Shit, se pa posib men. Cheri, m pa menm gentan pran malèt mwen menm non. Se pa grav cheri, pa grav, e pa grav. Le pli enpòtan se ke w la, ou antye, le pli enpòtan. Rantre lakay ou, ou fatige, malèt pou malèt, na jere sa aprè. Oh, anfòm. Nan, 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 mwen fon bon te pou. Pase la menm, sa k pase la menm? Pa di m King Flow menm, pa di m King Flow vann mwen menm. Kèt menm, sa k fè m ap rele misye m pa ka jwenn li an menm. Piga di, piga King Flow nan men lajistis non menm. Shit man. Kèt man. Se tan menm jodi a la menm. Gon randevou la bagay serye menm. Kote m vin ye menm. Mès. Shit man. frè mwen. King Flow, King Flow, King Flow, man, King Flow, man. Wè men, misye wè m la, man. Misye ap jwenn avè m, man. Jwenn ak King Flow kanmenm, man. Misye pa ka trete mwen konsa, man. Pire, man. Shit, shit, damn. Tanou. La pou m tèt fè mal, cheri. Tanou, m pral fè yon ti te pou ou la, tande bebe? Ok, dakò. Mezanmi, gad nan kisa mwen lage tèt mwen, mesye. Men koze, an! Sa, sa gen ankò? Sa ye la? Pou pa rive jodi a la pou w ap twonpe m a yon lòt fanm, se yon fanm degoutan. Oh! Fason m ka ede w? Ou ede m? Kisa w ye? Se vwayan w ye? M pa vwayan. Men ou pa konn pwofesyon m. Si ke m di w m ka ede w, m ka ede w. Ki pwofesyon w? Mwen menm? Wi. A mwen m se yon sikològ. Sa k ta di se ta mwen? Sa k ta di se mwen menm ki ta tonbe nan gwo pyèj sa? Sa k ta di se mwen ki lese manipile konsa? Humm. Sa vle di tout atansyon sa yo, tout pwomès sa yo, se te jis yon plan? M pa t janm kwè si lèzòm te ka prè a tou pou kraze yon relasyon. Jan m te di w lan, m te pwomèt ou m ap toujou la pou ou. Wè jounen jodi a, ou wè ou annik rele m, m di w pa gen pwoblèm. Vin jwenn nou menm ki lese yon ti twou vid, yon ti espas, se te sifizan pou yo te eseye detwi plizyè ane maryaj. Sikològ Delou, èske ou ka vin chèche m lakay la la kounye a an Jodi a mwen aprann yon gwo leson. Baz yon koup se konfyans ak konvèzasyon. E dezòmè, m p ap janm aji sou emosyon. Oh, fò m gade klè. Oh, a pa kite 8 è. Fò m fè jounal. Fò m fè jounal. Jean Xavier Vision, donc voilà, pour français. Merci beaucoup. Oui, 9,19. Nous allons avoir ce temps. J'y pense une minute. Wi, wi, wi. Mesdames et messieurs, bonjour. Nou sou radyo RTP, Radio Télé du Peuple. Pou Flash Info, nou genyen 2 ti mesye ki t ap bay pwoblèm nan zòn nan. Lapolis arive apreyande yo, sètadi yo mete kòd sou nèg sa yo. Ta sanble nèg yo kondane a 5 an prizon. Ebyen ti mesye sa yo te menm arive pran madanm yon jèn maestro ke yo rele Maestro Kennedy. Vidaman, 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 wi. Ti mesye sa yo ta fè konnen ke tout enfòmasyon y ap difize sou yo se fos enfòmasyon yo ye. Pandan ke lapolis te rive al fè pèkizisyon lakay ti mesye sa yo, yo te jwenn blouz medsen, rad pap e anpil lòt materyèl ankò. Se gras avèk Maestro Kennedy e Ton Fouk ki ta rive ede lapolis ankete sou dosye ti mesye sa yo. Vle anonse nou, emisyon an pral fon kanpe paske m ap an gran deplasman, paske m pral toune avèk gwoup GTS. Nou an toune, donk se m te vle ba nou yon ti flash. Ebyen, yo apriyande nèg yo, nèg yo anba men lapolis, yo pou 5 an prizon. Wi. Se nèg sa yo ki koz jounen jodi sa majori Ayiti wi. Se nèg sa yo ki koz majori Ayiti. Oh mon amour, ou pa bezwen plere, ou pa bezwen plere, pa enkyete w paske tout bagay sa yo, ou pa bezwen, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm paske se lakòz nou, se fot pa nou ki fè nou ka rive nan moman sa yo. Non, bon, erezman sa pa gentan rive, bon, n ap fè yon fason pou sa pa janm rive ok, ok paske si te pale nou pat ase pale men nan nou pral Pran tout tan nou chita pou nou pale ok. Ok chérie? Ok. Epi, fò m rele, fò m rele, ti batè te ban m nimewo raketè a, fò m rele l. Fò m rele l paske m te kòmanse bay kòb, epi m pa janm gen nouvèl. Fò m rele l. Wi, alo! Oh, kòman w ye mon frè? Oh, men m pa janm tande nan peyi a. Enben nou la, nou la, n ap gade, nou la, nou la. E lèzòt yo? Tout byen, tout byen. Majori di w sa? Non, an Majori di w li prefere Ayiti? Esplike m, esplike m, esplike m. Sa vle di tout kòb m te gentan ba ou la, sa vle di se kòb m pèdi. Majori di w li prefere travay Ayiti. Enben jan, enben jan yo di m Ayiti di a, li pa di konsa vre. Bon, moun yo se kouri y ap kouri pou Ayiti met pye yo deyò. Majori menm menm menm, li gen chans la, li jwenn chans la papa li aletranje ap fè jefò. M vle Majori retounen back isi. Li prefere ret Ayiti. Ah, li prefere rete sèvi peyi a. Y ap travay nan lopital. Enben pa gen pwoblèm. Kòm m te gentan ba ou pi fò kòb la, m te rete yon ti monnen pou m te ba ou, enben, pa gen pwoblèm. Kòm Majori deside ret travay pou peyi a, bon, pa gen pwoblèm. Kòm se Majori ki deside e li fè chwa li, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enben, n ap gentan wè, n ap gentan wè. N ap gentan kase yon randevou e pou nou konn kòman n ap jere sa. Kòm m te gentan ba w pi fò kòb la, e n a gentan wè sa. Wi, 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 wi. Dakò, dakò, dakò. Sa vle di Majori prefere ret travay pou peyi a. Jan moun ap di peyi sa di Ayiti di Ayiti di a, enben li pa di vre. Moun Ayiti m yo, moun USA m yo, moun a Paris m yo, moun Canada m yo, tout moun Brezil yo, tout moun Chili m yo, e tout aktè m yo. Yeah, gen pou anpil moun, GTS pot plezi. Gen pou anpil lòt, li retire tristès. Konsèy m pou Ton Majò, la pwochèn fwa w ap chwazi, kite kè w pale pou konn si w renmen. Yeah, lè w retwouve grava, w ap pase men nan kou l, w a eksplike li byen, se pa sa ou te vle. Kèt, m ap plede rele maestro a m pa ka jwenn li. Bon, Ban m eseye aple l ankò la. Bon, m ap eseye aple sekretè la paske m pa ka jwenn maestro a. M eseye a plizyè repriz, m pa ka jwenn li. M ap aple sekretè la. Oh, sekretè, bonjour sekretè. Kòman w ye? Se Patridge. Chantè djaz la. Yes. Gade non, maestro gentan pati deja. M eseye aple l m pa jwenn li. Li deja pati? Ah, li poko pati? Dakò, ok, ok. Ok, èske w ka di l konsa pou mwen m deja ayewopò a deja la? Non, manadjè Popol deja tcheke. Se tcheke m pral tcheke la mwen menm. Dakò? Èske w ka di l sa? Ok. Se t on plezi. Ovwa. Mesye o! Madan Maestro pa t menm dakò Maestro nan djaz la. Non, li pa t menm dakò l nan djaz la. Gade kounye a e li menm ki sekretè. Ou wè bagay yo? Lavi sa, lanmou wi. Tout sa se lanmou k lakoz. Lanmou. An atandan Maestro a rive avèk lòt nèg yo, ban m al tcheke. Yon kokenn chenn mèsi ak tout moun k ap sipòte m. San yon karyè m pa t ap bouste. Ah la la lavi sa. Lavi sa se yon revè wi li ye. Jodi a la, gade kote m retwouve m. M te nan ti kay mwen byen pwòp. M rele granmoun nan, li pa reponn mwen. Ah, gade kote, gade kote, m pa jwenn okenn kote pou m dòmi. M pa ka tounen kote m te ye a. Yo p ap ban m, yo p ap pran m ankò. Nou an dirèk la, nou an dirèk, se animatè pa nou Johnny Armand, jounalis animatè. Ebyen, nou gen gwoup GTS ki pral fè premye toune l la. Epi n ap tann ti mesye yo, nou poko wè yo, donk vwala. Ou konn ti mesye yo an toune, nou gen, nou anfas ayewopò Paris Le Bourget, donk ti mesye yo al vwayaje, yo an toune. Ebyen, nou poko ka wè kot ti mesye yo ap soti, epi n ap eseye jere tout bagay. Kòman m ta vle, Bondye, kòman m ta vle, Senyè, kòman m ta vle met granmoun nan deyò aprè sa. Fredi nan kò m kounya, m pa gen monte, m pa gen desann. Kote m ta al la? M ap eseye rele l ankò. Eseye rele l. Grav ou rive, papa, grav ou rive. Mwen pran mon piano. Wi, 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 wi. Chè, bon, m pran gita, m pa bliye l, papa. Sa k pi enpòtan la. Ah, mesye, nou pa an reta. Men non, men non, men non. Sa, sa, nou pa ka kite, nou. On y va, on y va. Ah, anpil fanatik New York k ap tann nou la, wi. Ah wè. Nou pral depoze menm. Nou pral depoze menm. Fatige. Nou pral dòmi nan avyon, monchè. Nou poko ka wè ti mesye k ap vin la, bon, n ap eseye tann. N ap konn sa k ap fèt la. Ebyen, ou konnen ti mesye yo te jwenn anpil kontra. Yo pral New York, yo pral Canada e pa mal e de toune. E men yo, men y ap vini, men ti mesye yo ap vini la, e ti mesye yo ap vini. E sa k ap fèt ti mesye yo? M ap tann nou lontan, ti mesye yo. M ap tann nou lontan. Sa k gen la, anfòm? Nou pa fatige, anfòm, anfòm, anfòm. Nou konn tout bagay, men. Ti mesye, men, e kòman, kijan nou wè tèt nou, men, jodi an, men? Se nou an toune, epi se premye vwayaj nou tou, epi tout mizik nou ap mennen, bagay, kounye a gen kontra, nou an toune. Se kote kòman w wè, m ap poze atis la kesyon avan. Atis gran vwa ki wè tèt ou kòm premye fwa w an toune avèk gwoup GTS? Ben, deja dabò m ap di bonjou avèk tout oditè epi telespektatè. Nou an dirèk, mesye, nou an dirèk, mesye. Nou an dirèk, mesye. Yes, yes, yes. Ben, se pou sa menm wi ki fè m salye oditè yo, telespektatè yo. Donk, kòm ou kapab wè, nou an toune la. Donk, nou prale New York. Donk, nou pral frape. Donk, kòm ou konnen, albòm nan, li vrèman ap mache. Donk, moun New York yo ap mande pou nou. Donk, M wè bagay yo, wi. Nou oblije deplase. Donk, nou pral frape. Donk, tout atis yo la. E nou trè motive pou nou al frape laba, paske y ap tann nou. Maestro Kennedy, alò, ki ou wè tèt ou patnè, premye fwa nou an toune, Maestro, kòman w fè, Maestro? Alèz, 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 alèz. Paske bon, la, bon, ou wè, malgre nou yon ti peu an reta la, paske bon, donk, mesye yo gentan ap tcheke la, ou wè nou detandi, monchè. Nou bon, nou pa strese, nou pa strese. Nou, okontrè, nou trè prè, nou, pou n al bay fan yo bon bagay, bon bagay. Sa k gen la, papa? Mwen, atis klere, ki sa, ou toune, bay, ki wè bay yo, men? Nou la, bon, n ap gade, ou konnen, bon, se yon plezi pou nou, pou n al fè yon bèl toune a New York. Menm si fè frèt vrèman, bon, ou konnen, se sa fè m te di, m di Granmèt la mèsi, nou pral fè yon bèl toune, m espere nou prale an byen, n ap retounen an byen. Ah wi, ok, mesye, se te yon plezi. Ebyen, mesye, mwen, lòt nèg ap tcheke lòt bò a la, devan ayewopò a, fò n jere ba yo. Sinon, yo tann pa pral ankò, mesye. Ann ale, ann ale, ann ale. Oh la la, lavi sa. Gad nan kisa m tonbe, Bondye. Gad kote m retwouve m. M pa gen monte, m pa gen desann. M rele granmoun nan, granmoun nan pa reponn. Menm Jojo! Genlè granmoun nan esplike l bagay yo, li okouran, okouran, l okouran, l pa reponn mwen tou non. Anplis se li ki te fè m jwenn granmoun nan, m konprann li an. E fòt mwen an, move kalkil. Kote m twouve m, gade, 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 gade nan kisa m al met tèt mwen. On ti kote byen pwòp. M vin jwenn granmoun nan. Sa k te pran m la tou? Sa k te pran m la? Kounye a kiyès ki nan lari la? Epi anplis sa k tiye m nan? Sa k tiye m nan? M vle met granmoun nan deyò. Gras a, gras a, gras a Letènèl. Ou gentan tcheke deja mesye. Ou gentan tcheke deja? E pa de chache pa chache non Grava. Èske w gentan di? Mezanmi Grava, mèsi anpil mezanmi. E pa de chache pa chache E pa de chache pa chache Mezanmi Grava! Grava! Mezanmi Grava! Mezanmi Grava, se pa de chache pa chache w. Tout sa m mete. Fani di m konsa, ou kite kay la. E pa de bagay m pa fè non Grava. Tonton, ou pa ta ka kite kay la san ke m pa ta wè w tonton. Se sa m di Fani, se sa m di Fani. Tonton se yon long istwa. Se yon long istwa. Epi m rele manadjè a la frè mwen, manadjè a manke rate w. Manadjè a di m ou prale. Kounya m gentan kouri m vin la wi. Donk la nou prale Ozetazini. Ozetazini, manadjè a te di m sa. Felisitasyon pitit gason m, felisitasyon. M ap lese kat mwen pou ou. Ok, m ap lese kat ou. M ap lese kat mwen pou ou. Kounya se kat grava yo ye wi. Maestro genlè di nou tande mizik yo wi. Mèsi anpil frè, mèsi anpil. Mezanmi, men tonton, rele. Se tanbourinè a. Mèsi anpil pitit gason. Animatè a, gras a ou menm. Se ou menm ki ton majò a. M tande pale de ou. Gras a ou menm. Tonton grava. Mezanmi. Tonton, m antre m isi se tonton. M pral jwe Ozetazini la, gon mizik k ap tounen la. New York nou pral la. M pral jwe paske gon mizik k ap tounen la. E ke tout fanatik yo ap tann nou la. M tande, m tande, m tande album nan, m tande album nan. Album tonton, album. M tande. M pral tcheke, lè a rive. Sa gen manadjè pa konn, manadjè pa konn. Li di konsa y ap tcheke. Mèsi anpil, mèsi anpil ale. Bon vwayaj. Bon vwayaj ti mesye m yo. Mèsi anpil. M p ap rele w. M p ap rele w. Ooh, kounye a sa, lè grava pral pral. I call you. I call you. Ok, ok. Oh, mèsi, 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 mèsi. Bon vwayaj, bon vwayaj. Ouh, lè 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 grav. Ay! Gade mizè m non. Jan m kalkile. Tout sa e fòt mwen, fòt mwen, fòt mwen, fòt mwen. M jwenn granmoun nan pou m te byen san sòti. Sa te pran m la, kòman m fè? Moun Ayiti m yo, moun USA m yo, moun a Paris m yo, moun Kanada m yo, tout moun Brezil yo, tout moun Chili m yo, e tout aktè m yo. Ah Pafwa m vwayaje san m pa konn kote m prale. Pafwa m ap priye mwen santi m pèdi lafwa. Pafwa m ap mache san mwen pa gen destine. Pafwa m konn santi tout fado poze sou mwen. Pafwa m konn rete men m anvi rele anmwe. Pafwa m konn bliye si m gon zye k poze sou mwen. Mete jenou m atè pou mwen priye Bondye. Paske se li k toujou la pou li pwoteje m nan bon moman m ni moman tris. Moman tris wi, Granmèt la toujou tande m nan bon moman menm si m gen moman tris wi, Granmèt m ap mande w pou pwoteje m. Se pitit ou. Moman tris wi, Papa souple tande priye, tande m tande. Moman tris wi, menm peche m tande. Deux étages. On va demander deux étages, on va mettre les normes. 2 mètres 50. 2 mètres, accepter. Trois niveaux. On va voir qu'est-ce que ça donne en 3D. Ok. Kòmanse pa mal la. N ap rajoute pawa. Mete fasad la. Paske la, si m rajoute yon ti jaden la, sifas la kòmsa, si gen lapli, omwen moun nan, n ap mete yon fasad la kòmsa. Ok. Wi, mete ki jaden m ta seleksyone. Sa, kouvresòl, sab. Si m mete sa kòmsa, wi. Bon, se son trè bon pwojè. Ase, sa fè 5 mezon nou konstwi kòmsa, se tèlman pati rapid, tèlman pati rapid, moun yo tèlman renmen pati sa yo, si m ta mete yon ti ve. Wi, moun yo renmen lè gen verdure. Pou mwen menm, son bon konstriksyon, m ap voye l ba grava, pou mwen menm, son trè bon. La, nou prezante sa ba yon kliyan, li pa ka pa aksepte l, wi. Wi, gade, son bon konstriksyon, grava pa ka pa valide sa. Grava pa ka pa valide l. Moman tris wi, Granmèt la toujou tande m nan bon moman menm si m gen moman tris wi, Granmèt m ap mande w pou pwoteje m. Se pitit ou. Moman tris wi, Papa souple tande priye, tande m tande. Moman tris wi, menm peche m tande, tande m tande. Anpil defwa ou konn anvi touye tèt ou, tout sa k pa bon vini sou ou, e ke defwa ou konn poze tèt ou kesyon, èske tout sa k pa bon yo fèt pou ou? Chak moun k ap viv. Ah, telefòn ap sone. Grava et Major Construction, bonjour. Oui, madame. Nous, on fait pas de rénovation, que du neuf, que du neuf. Ah, vous voulez construire? Oui, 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 vous êtes au très bon endroit. Oui, oui, Grava et Major Construction. Ça fait pas longtemps que nous sommes sur le marché, mais... Ah oui! Merci, merci. Vous avez vu les avis? Que du positif. Merci, madame. Du coup, vous voulez construire dans quel secteur, madame? Dans les 60? Dans les... Ah, vous avez déjà votre terrain. Ok, ok. Un terrain de 500 mètres carrés. Ah oui, vous avez un très beau terrain, oui. Très bien, madame. Ok, ok. Ok, d'accord, d'accord. Ok. Voilà. Donc, c'est pour quel type de maison que vous voulez, madame? Vous voulez une maison à plain-pied, une maison avec sous-sol, avec cave? Quel type de maison vous voudrez? Ah, une maison avec sous-sol. Une maison avec sous-sol. Ok. Une maison avec sous-sol. Ok. Vous voulez combien de pièces, madame? Au moins sept chambres? Ouh. Vous êtes une famille nombreuse. D'accord, madame. Sept chambres. Sept chambres. Ok. Donc, un grand salon. Ok. Vous voulez un parking? Un parking avec deux places. Vous avez deux voitures. Double parking. Ok, terrasse. Ok, madame. Ouais, vous pouvez compter sur nous. Donc, je vais vous envoyer un mail. Est-ce que vous pouvez me communiquer votre adresse mail? Ah, vous avez déjà envoyé une demande sur le site? D'accord, d'accord, ok, c'est déjà fait. Ok, Maya. Oui, ça dépend de la surface de la maison. Nous prenons environ 6, 7, 9 mois. Dans tous les cas, je vais vous envoyer une équipe qui va vous effectuer un devis. Les devis sont gratuits chez nous, madame. C'est ça qui fait notre avantage. D'accord, merci, d'accord, merci, madame. Merci de nous avoir contactés. Oui. Oui, Grava et Major Construction. Merci beaucoup, madame. Sa se kliyan sou kliyan. Kliyan sou kliyan. Anpil de fwa ou konn ap reflechi sanw pa konn kisa wap reflechi, defwa w manje jodi demen w pa konn sa wap manje, ou dòmi nan kay sa w pa konn si demen yo pap mete w deyò, tout sa se pwoblèm, yon sèl moun pou sonje, sonje Granmèt la. Se sa m di yon moun. Se sa pou tout atis ayisyen yo ta fè. Lè yo gen ti kòb la, yo gaspiye l. Lè y ap mennen an, yo pito gaspiye l nan jèn fanm, nan fè sesi, nan fè sela. Lè yo gaspiye l nan kleren, nan bagay fanm, epi lè yo mouri, se kèt yo oblije ap fè pou yo. Sa se yon egzanp. Epi Grava ap mennen mizik li ap mennen, li kreye yon biznis. Epi l pa kite m atè non, l mete m direktè jeneral. Ton Majò direktè jeneral. Kounya biznis ap byen mache. Kounya la se rele se kliyan sou kliyan. Ton Majò e Grava Construction. Ooh, misye retire m sou chantye a vre. La ou pi alèz. Ou pi alèz. Ooh, kiyès ankò ale? Wi bonjour, Majò e Grava Construction, je vous écoute. Ah, c'est pour la livraison? Vous êtes madame? Ah, ah, ok, madame. Oui, madame, attendez, je vais consulter votre dossier. Ok. Ah, c'est madame. Madame Koulibaly, c'est ça. Ok, c'est une maison dans le centre-ville de Montreuil, ok. Oui, oui, c'est fait. Normalement, la livraison est prévue pour la semaine prochaine, madame. Oui, le gaz a été alimenté, tout a été fait. Ok, madame, il n'y a pas de souci. Merci de nous avoir fait confiance. Oui, c'est ça qui fait la différence. Merci beaucoup, madame. Sa se yon biznis k ap mache. Sa se yon biznis k ap mache. Mèsi Jezi dèske w te ban m grava. Grava leve m atè a vre. Oh, mèsi ak tout fanatik ki t ap sipòte n. Mèsi. Ou wè nan lavi, fòk ou pa janm fè mal, kèlkeswa fason an. Nou tout konnen istwa m, nou tout konnen sa m pase. Men fòk nou pa janm dekouraje. Mwen menm mwen pa t dekouraje. Lè m te wè Fani nan lari an, mwen te ka pran l. Men ou konnen dèfwa, lè yon moun fè w mal, ou lèse l fè yon ti eksperyans tou parapò a sa w te viv, pou l konprann yon bagay, demen si Dye ve, pou l pa kontinye fè mal. Mwen te ka pran l jan Pòpòl te pran m nan, men m te vle osi pou l fè yon eksperyans. M espere menm jan Pòpòl te pran m nan, yon lòt pwochen va pase men pran l. Pinga nou janm dekouraje e pinga nou janm fè mal kèlkeswa fason. Se Grava. pa dekouraje. Yon kokenn chenn mèsi ak tout moun k ap sipòte m. San yon karyè m pa t ap bouste. A chak fwa nou gade l, nan karyè m nou kontribye. Nou fè m santi m egziste. Ooh, mèsi, mèsi, mèsi. Ooh, sa fè m pa dekouraje. Anpil defwa, m konn anvi abandone. Men gen yon love nou ban mwen, li fè m anvi kontinye. Ooh, mèsi, mèsi. Moun Ayiti m yo, moun USA m yo, moun a Paris m yo, moun Kanada m yo, tout moun Brezil yo, tout moun Chili m yo, e tout aktè m yo. Yeah, gen pou anpil moun, GTS pot plezi. Gen pou anpil lòt, li retire tristès. Konsèy m pou Ton Majò, la pwochèn fwa w ap chwazi, kite kè w pale pou konn si w renmen. Yeah, lè w retwouve grava, w ap pase men nan kou l, w ap eksplike li byen, se pa sa ou te vle. Yeah, espere Fanny fè vi l, li pa tonbe nan lari. Yeah, oh, mèsi ak tout fanatik ki t ap sipòte n. Mèsi.